nan vilaj la. Dispozitif sa ta pral debouche sou entèpelasyon 6 endividi ki ta pral choute yon videyo nan Vilaj de Dye, tankou Kernizan Wilkinson, alyas Boug de Latalay, 23 lane, Fatal Gerson, 26 lane, Lestin Garlensky, 25 lane, Juste Ismitchel, 21 lane, François Ricky Buttervens, 23 lane, ak Edmond Genelson, 20 lane. Komisarya Pòtoprens entèpele yo madi 25 jiyè 2023 nan zòn Maglwa Anbwaz e Sentonore. Kesyone l sou rapò l genyen ak chèf gang Izo, Wilkinson Kernizan alyas Bourik de Latalay avwe ke l abitye al jwe nan Vilaj de Dye. M rele Wilkinson Kernizan. Bon, men son mizik m fè avèk yon atis pou m byen di w ki se Pè Kitan. But atis lan nou poko kòmsi m ka di nou gen yon mwa depi nou zanmi e menm jan m te ka feat avèk yon atis entènasyonal but e sou rezo nou konnen but nèg la wè talan m m wè talan l sa pa gen pwoblèm pou n fè yon featuring ansanm. Hein? Konbyen fwa ou jwe nan vilaj la kòm atis k ap pèfòme nan vilaj la? But pou m trè onèt ansanm avè w, m jwe yon sèl fwa. M pa gen rezon devan pou m bay manti, ou konprann? Ki sa k te pouse w aksepte envitasyon an pou w t al jwe nan Vilaj de Dye? Sa vle di tout moun ka rele w pou yon pwogram, si pwomotè ap rele w pou yon pwogram Tigwav oubyen pou l ap rele w yon pwogram tèl kote, li ka rele w sou telefòn ou. Nan, manadjè mwen resevwa yon apèl, li di konsa, lè l reponn, li di alo, yo di alo. Kounye a, yo di sa, silvouplè, ou ka pale a bourik. Yo di non, e pa bourik k ap jere telefòn nan, se manadjè l. Yo di ap bezwen bourik pou vilaj wi. Kounye a, manadjè m nan di, m al eseye mande atis lan. E bagay kounye a, m di, oh, manadjè poko depi menm kote sa yo m pa fè. Kounye a, misye vin resevwa yon apèl, li di, yo, atis, pa gen kote w ye. Kounye a, moun ki rele an, li di sa, pa gen kote w ye, ou pa ka mouri. Kounye a, m di, an, si e sa ou di, but pa gen le chwa pou m ale. Sou bò pa l, Edmond Genelson Junior, alyas Percutant, di li konsyan ke kalite mizik li pwodui ak chante yo fè pwomosyon pou gang, epi kapab ensite jèn fè vyolans. Toutfwa, Percutant fè konnen priyorite l se atenn objektif li. M fè rap, e mizik angaje, gangsta rap, mizik sosyal, bon, m te di mizik angaje deja, ego trip, ou konprann sa m ap di w. E fòk mwen di nou, eskize, fòk mwen di nou se premye fwa m ap fon drill ki gen rapò a vyolans. A vle di se premye eksperyans mwen, se li ki mete m la. Pou fè mizik? O, pou fanatik mwen. Pou piblik mwen tande. Pou yo konsome l. Pou yo konsome l, depi yo konsome l. M fè kòb pa m nan. E y achte l, yo vin nan pwogram mwen. Se pou sa, yon atis fè mizik. Bò kote pa yo, Fatal Gerson, Lestin Garlensky, Juste Ismitchel ak François Ricky Butervens deklare yo se senp envite nan kad aktivite a. E se yon videyo yon patnè m ki rele Ednon, Edmond Juste Nelson Junior e di Pèkitan, kounye a li t ap choute yon videyo e yon patnè nou pase pran nou e Dèlma 19, epi nou pase pran yon lòt atis ki rele Bouk de Latalay. Men Pèkitan tèlman bon patnè m toujou lakay li. E sa fè jou a se Dèlma 19 m te ye avèk Pèkitan. Ya. Bon, mwen menm mwen la a, se yon kouzen m ki rele m pou m te bay Pèkitan yon woulib pou l al choute yon videyo. Kisa mizik lan di? Bon, e se lè yo t al pase mizik la, m t ap tande mizik la. Oh, bon, m di chèf la. Mizik la pa bon, se yon featuring li ye. Sa mizik bourik li ye. Se lòt atis la. Se yon featuring li ye. Mizik la fèt deja. Mizik la fèt deja. Ebyen, ou pa ka di se nan videyo a pa konnen l. Men kanmenm, ou tande yon ti pati ladan l sou TikTok. Ou poko tande l menm? Bon, telefòn, non, m poko tande l, chèf la. Yon videyo ki ta pral choute. Kounye a, atis lan te di m ann al avè l. An palan de Bourik de Latalay. Kounye a, ou konnen nan zòn nan m ye. M renmen mizik lan. Kounye a m di m ap resi parèt nan yon videyo. Paralèlman, toujou nan kad dispozitif sa a, samdi 29 jiyè 2023, lapolis entèpele Rochny D'Haiti ak Guy Daphné nan zòn Angle Oswald Durand ak Monseigneur Guillot. Endividi sa yo te vin pran yon machin ke chofè ki t ap kondwi l te abandone aprè l te fin livre materyèl sonorizasyon nan vilaj la. Machin sa ke lapolis konfiske anrejistre sou non Josama Michelet alyas DJ Cash Cash. Polis nasyonal lan rete detèmine nan mennen operasyon pou demantle tout fwaye gang nan peyi a, sitou gang Vilaj de Dye, epi mete anba kòd tout endividi ki ta gen konivans avèk bandi yon fason pou pèmèt popilasyon sivil lan sikile san kè sote. Nasyonal la lanse yon seri operasyon ki vize demantle tout fwaye gang yo toupatou, patikilyèman gang k ap opere nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Pou sa gen a wè ak gang k ap opere nan antre sid kapital la, lapolis la limen pwojektè sou fwaye gang sa yo, sitou Vilaj de Dye, epi reyalize divès entèvansyon ak devlope estrateji, tankou boukle zòn lan epi miltipliye patwouy nan blende yo, sa ki redwi aktivite banditis lan nan dènye jou sa yo. Depi kòmansman semèn lendi 24 jiyè an, preparatif yo ap dewoule nan Vilaj de Dye pou òganize yon festivite kote anpil atis ak DJ te gen pou pèfòme. Nan menm objektif sa, Direksyon Ransèyman Jenero Polis Nasyonal la enfòme Wo Kòmandman pnh lan sou preparatif chèf gang Izo ap fè pou òganize festivite anndan Vilaj de Dye. Kote, gen plizyè atis ak DJ te gen pou al pèfòme soti 24 pou rive 27 jiyè. Kòmandan an chèf la Frantz Elbé pase enstriksyon pou pran dispozisyon nesesè epi ranfòse dispozitif lan nan lide pou kontinye kontwole antre ak sòti k ap.